Bonjou, bonswa tout moun. Nou ansanm avèk ou pou dezyèm epizòd Red Pill la. N ap pwofite salye Mesye Kervens ki ansanm avèk nou. Bonswa Mesye Kervens. Bonswa Madam Dainale. Ok. Jan n ap gade la, se yon moun ki mande m pou nou fè emisyon an aswè a sou pwen sa, ki se, èske yon fi ka renmen ansanm avèk yon gason ki p ap fè anyen? Bon, Mesye Kervens, kòm yo adrese avèk gason ki p ap fè anyen, kisa w panse de sijè sa? Kòman w ka ban nou pwendvi w sou pwen sa? Ok, pou mwen menm kisa l t ap ye? Mwen menm m wè yon gason sipoze frekante fi ki egzijan. Sa k fè n pral di sa? Premyèman, yon fi ki egzijan fòse w travay plis, li fòse w fokis paske ou oblije toujou chèche mwayen pou okipe madanm ou, pou sibveni avèk bezwen l. Donk la m kapab di yon gason ki kwè nan tèt li, ki konn valè l antanke gason, li sipoze frekante fi ki egzijan. Donk ou menm antanke fi, èske kòmsi li pwobab pou fè wout avèk yon gason ki pa gen lajan, selon ou menm, kijan sa ap ye, èske l favorab tou? Bon, pou mwen menm, m pa fin di ke m pral nik pran yon moun ki p ap fè anyen. Brèf, sa gen dwa rive kòmsi m pa pran moun nan kòmsi ki gen yon tarif, ki yon milyonè tou sa. Men, depi moun nan gen yon ti travay l ap fè, m stab. Sa pa vle di tou ke kòmsi m pral a moun nan se pou lajan l non. Men kanmenm, fòk moun nan pa yon parese. Kòmsi se pa yon moun ki pou chita la, ki p ap fè anyen, se li tout lasent jounen ap lonje ba li. Ok. So, finansyèman, peu importe piti kou l ye, ou pa gen pwoblèm avèk moun nan? Non. Ok, men sa se sa w di, byen ke m pa nan kotidyen w, sa m pa vrèman ka analize l. Men w konnen souvan, fi yo toujou di yo pa gen pwoblèm kòmsi pou yo rete avè w avèk fèb mwayen ke w genyen, men poutan ki li nètman diferan quand il s'agit de moyens, paske lè w pa ka sibveni avèk bezwen an, pa bliye, ou gen dwa bezwen sòti, e dizon ke ann pran yon egzanp ki senp, machin, taksi w ap pran an, li koute omwen 50 dola, si nèg sa e 30 dola l ka bay, ou pa wè kòmsi l vin sanse yon pwoblèm nan relasyon an? Non! Poukisa l pwoblèm? Piske jan w di l lan se yon relasyon. Si n ap sòti, se mennaj mwen oubyen mari m ou ye, relasyon nou se nou de a ki pou fè l. Si n ap sòti machin nan koute 50 dola, oubyen 30 dola la, li pa yon pwoblèm pou m met 20 dola la pou n konplete l. Wè, men souvan fi a gen dwa, ou byen di wi, ou gen dwa toujou genyen l ou bay sipò a, men si kòmsi pa genyen l menm, se sèlman 30 dola ki dispo nan moman sa, ki mwayen posib swa w ap pase antanke fi pou konplete l? Bon, anfèt, te mèt pa genyen l menm. Dayè depi m nan relasyon ansanm avèk ou, jan m di w lan, se pa ke m pral kòmsi dèyè yon krevito, jan moun yo itilize mo a kounya, tankou krevito se moun ki p ap bay anyen tou sa. Men, si kòmsi nou nan yon relasyon, n ap sòti, ou pa gen kòb menm. Si se yon moun ki abitye ban mwen tou sa, li pa yon pwoblèm pou m peye machin nan. Ok. Donk nou p ap rete estatik nèt nan kesyon an, mwen menm m gen pwendvi pa m pou m pote sou yon lòt kesyon. Ok, lòt kesyon pa m nan, èske kòmsi yon gason dwe frekante tou yon atagaz? Atagaz, se yon senbòl ke moun yo souvan itilize de nos jours. Donk lefètke lè fi an p ap fè anyen, tout sa k nan kay lan sou kont ou, alimèt, balèn, tout sa k sou kont ou. Byen ke kòmsi nou wè kijan bagay yo evolye, donk alimèt pa alamòd, men nou pran sa kòk kanmenm. Ok. So, èske li lojik? Anfèt, vrè gason ki gason tout bon an, jan w di an, ata gaz lan, li p ap menm frekante l. Alevwa pou m ta di pou l ta pran moun sa pou l met nan kay ansanm avèk li. Ok, men pa bliye, onètman, ou gen dwa te jwenn moun nan kòmsi nan te bèl timoun, ou still toujou wè l toujou fre, epi ou frekante l, epi lè kòmsi swa ou vin antre pi pwofon nan relasyon avè l, w ap vin rann kont ke paran l pa t gen anyen, byen ke jèn de nos jours nou pa renmen bay verite, souvan ou gen dwa fin frekante moun nan, se aprè w ap konnen ki sòt de vi l t ap mennen ki pèmèt ke l posede yon seri de bagay, ou menm, kijan w t ap reyaji fas avèk sa antanke fanm lè w kòmsi w konnen gason, ou te gen yon mennaj gason, li konn ba w tout liks ki pwobab, epi aprè lè w rantre nan kay li chwazi kite yon seri de vi pou ou, epi aprè sa w vin konnen se yon fanm ki te swa Etazini ki t ap ba l sipò, oubyen li gon fanm, swa yon granmoun, paske de nos jours jèn gason yo se sa yo fè plis. Donk tout pwen sa yo nou oblije touche yo. Kijan w t ap reyaji fas avèk sa, si w vin konnen l ke l kite tout vi vagabondaj sa yo pou ou, poutèt pou l ka gon relasyon ki stab avè w? Bon! Si toutfwa, jan w di l lan, moun nan ann pran pwen kòmsi ata gaz la, si toutfwa kòmsi moun nan renmen ansanm avèk moun nan, o debi li wè moun nan kòmsi se yon moun ki fresh, se yon moun ki kòmsi, gade moun nan kòmsi ekstra. Epi li frekante li, yo sòti plizyè fwa, se toujou menm jan an, epi li ta swadizan mete moun sa lakay li, pou l ta wè kounya tout bil sa ta sou kont moun nan, donk li senp. Bon, pou mwen menm, bon sa se pwendvi pa m wi, pou mwen menm, moun sa yo pa pral lwen. Yo pa pral lwen, èske se finansyèman ki ap koz oubyen kòmsi petèt, ban m pwendvi an pi global. Ok, m ap ba w li klè. Daprè kòmsi konsta ke m fè lakay gason, gason pa fin renmen fi ki pap bouje. Gason wi se vre li toujou vle kòmsi se li ki pou wa, se li ki pou tèt, men vrè gason an li pap janm kòmsi ranmase yon moun ki pa vrèman gon estim pou tèt li. Paske gason an li menm l ap toujou kòmsi de preferans li pa gen pwoblèm pou l bay met manje nan kay la. Men si pa gon alimèt, fò ka kòmsi nan nesesite pou ou menm pou achte l. Sa ka rive tou fi a li menm li pap travay tou wi. Men nan menm ti kòb sa gason ap ba ou kòmsi pou fè manje nan kay la, men kanmenm ou ka fè yon rezèv pou si ke li pa genyen, ou menm nan rezèv ou fè a ou te ka konplete l. Men e si sa l bay lan pa gen mwayen kòmsi pou fè rezèv lan vrèman? Chè fanm ki fanm tout bon an, peu importe mesye a te bay yon ti minimòm, l ap konn tout sa pou l fè avèk minimòm sa e kòman pou l fonksyone pou l ka fè rezèv. Men w konnen de nos jours gen gason ki tèlman di, paske m ap rann kont e yo raple m yon senp istwa konsa, yon fi ki te bezwen fon koutaj sou mari l, l oblije di l sak diri a vann 1000 dola, or alepòk li te 700 dola, jis kòmsi pou l ka gade kòman l ka fon rezèv nan kay la. Donk, jan de fwaye sa yo ou tou wè kòmsi nèg la di. Donk, ou menm si w ta gon nèg di nan men w, kijan w t ap reyaji fas a sa? Bon, di ou pa, m te ka fè menm jan avèk fi sa fè la, daprè istwa ke ou sot bay la. Bagay la te gen dwa koute 500 dola vrèman, m di li koute nenpòt 1000 dola. Jis pou m ka konnen, m ap achte l e m ap fè rezèv. Konsa tou nan rezèv sa m fè a, si gon bagay men kòmsi m ap gen bezwen, m ap ka achte l ladan l. Donk, nou pa p twò kòmsi mize sou sa non. Men mesye Kervens, ou menm antanke gason, ki konsèy ou te ka pote pou jèn gason parèy ou de kòmsi frekantasyon ke y ap pran, pou yo te ka evite kòmsi tonbe anba men de seri de fi? Ok. Premyèman, antanke gason, ki konsèy ke m ka bay gason parèy mwen yo? Premyèman, m ap di gason parèy mwen yo rete lekòl, aprann metye. Pa sèlman pou di jodi a w ap devni doktè e avoka, tou sa yo, men ou ka toujou aprann de metye manyèl selon nivo detid ou tou, ou ka toujou fè yon bagay avèk tèt ou. Men souvan fwa, gen moun k ap tann kòmsi swa yo fini fakilte pou yo aprann yon metye kòmsi ki pa lojik. Paske avan nan sèten tranch daj, gen yon seri de jèn gason, m konnen a 13 an yo kòmanse frekante fi. So, distans kòmsi pou rive nan limit 18, 19, 20 an yo, so sa ap gentan fè yon bèl valè tranch daj. Donk la, m konseye tout nèg aprann yon metye. Epi tou, pou anpil gason, yo souvan konprann ke se lè w rankontre yon ta de fi oubyen w pase divès fi ki fè de ou yon jèn jan. Non. M konsidere sa kòm yon pèt de tan. Paske pou mwen menm, avan yon gason dwe pran tèt li en estime de soi, li dwe fè lesansyèl la ki se pasyante, prepare l dabò anvan ke l foure tèt li nan relasyon. M dakò Mesye Kervens, n ap remèsye w pou pwen de vi w. Bon, mezanmi, se la n ap kanpe ribrik lan pou aswè a. Donk, n ap tann ou pou yon lòt fwa ankò. Mèsi, babay, abyento. Ok So pa bliye madam Daynalie nou bliye di moun yo sa pa bliye ke pataje show a pataje l abòne tou e nap kontinye baw epizòd de jou an jou a mèkredi. Bye bye.